Sa misye gen la menm? Ou kouzen m wi cheri. A poukisa k fè se bourik sa ou pran? Oh oh. Men ou wè m ap pale ansanm a yon moun, w ap parèt, w ap mande m koze m ou pa konsa. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Nan fanmi nan, nan kouzin. Mezanmi, m wont wi. Oh, ou pa konn bèl timoun tankou w konsa menn, w ap chèche yon moun tankou w ki sanble avè w, ou pa kay pran yon bourik konsa, ou konprann? Ou pa bezwen pale kouzen, m pral pale ansanm avè l, m pral klase l. Wè, wè si se pat fanmi mwen te ye, wè misye sèlman ki konn sa m ta fè la. Misye wè m li pa konn kiyès m ye. Non kouzen, ou pa bezwen pale. M konnen kòman nou ye. Men m pral klase. M pral rele l nan telefòn, m pral rive lakay la, m pral rele l nan telefòn, m pral klase. Di a la pwochènman, l ap jwenn avè m tande. Ebyen, nou pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm, men yon lòt fwa ankò. M ap rele w nan telefòn. Ben ok, yon lòt fwa ankò. Ya. Tchaw. Wè wè mi pa konn kiyès li ye. Kase kou. Fanm nèg pa fè konfyans nan vi sa menm. Jan mwen te pale byen avèl mesye, mwen te fèl kwè ke Oh shit man. Manmi, m pa konprann cheri. Chak jou k fin pase kòmsi m ta di w se e bò rivyè w rete. Hein? Kòman sa? Mwen fleri w ap fleri hein. Kòm ou konnen depi w bò kote m m pa bèl. Ou konnen kè m toujou kontan. Cheri. Ou fè kè m kontan. Lè m sou ou, lè m wè w, m santi m ap viv. E lè m santi, lè m ansanm avè w, m bliye tout bagay ki pase. Cheri, m p ap ba w manti. Se pa si pou m ta twonpe w. Se rad sou ou yo pou m ta pran met sou yon lòt fanm, menm fòm nan pou m ta twonpe. Li difisil anpil. Yo, m fucking renmen w anpil. Merde, man. Motherfucker sa. Li rele m pou trip sou mwen. Yo, David. Yo, Bigo. Poze, e tchwe ou menm menm. Yo, Bigo, kòmsi ou kraze baz menm, nèg pa wè w menm, sa k pase menm? M pèdi poto nèt menm, tout nèg ap mande m pou petèt mwen k resi jwenn nimewo telefòn ou, sa k pase menm? Ya, fò m poze man, nan kay la la, big, m relax mwen menm. Yo, e pa konsa m konn tande w non menn, ou lakay la ou tris menn, sa k pase menn? E pa konsa m konn tande w menn. Yo, kote w ye la menn? M tou, m ap ba w baz kounya frè m, tou pre lakay ou a frè m. Eh, m ap tann ou. Ya men, jan m di w la menm, pase m pa gen kontwòl ou menm menn, so, men m ap ba w baz kounya wi frè m, m ap toujou, m ap tou vin sou w la straight wi baz, m ap tou rive sou ou kounya wi frè m. Enben ok baz, pa gen pwoblèm, bon bagay, m sou ou la kounya baz, anfòm anfòm, ya. M al bay misye baz kounya la, yon fwa la menm, tou jere misye la bebe. Ayisyen baz jodi a menm. M al chèche Joly silvouplè. Pil kouzin mwen. Kòman w lakoz? Pa pli mal. Ha, depi lòt jou m pa wè w. A, ou konnen bagay la te si tèlman fè m mal, e sa fè w pa wè m. Non, ou pa t bezwen ba tèt ou pwoblèm pou sa. Ban m di w sa k pase a, se pa ou menm ki te fè l. Ou konprann? Se ke se vye enbesil la ki te fè l. Sa m te ka konprann paske ou konnen fò m wont, m wont de sa anpil wi. Non, tout sa m ap di w, lè ke w ap chèche yon moun, i sipoze chèche yon moun ki sivil, moun ki sivilize. Ou konprann? Se ke sa k te fèt la, se pa ou menm ki te fè l, se li menm ki te fè l. Ou konprann? M ka konprann sa, men yon jalouzi fou misye ap fè la, paske li pa menm mande m sa moun nan ye pou mwen, li tonbe fè. Non, m gen enpresyon se nan fason sa misye ap aji, ou konprann? Mwen ki te ou, m t ap swete w pa kontinye ansanm ak misye. Non, m ap pale, si tounen fè sa ankò. Pase reflechi w menm. Si toutfwa li parèt, pandan le moman li wè m ansanm avè w la, kisa l ta sipoze fè? Ta sipoze eseye mande m. Li ta sipoze pale avè w, kounye a lè l pale avè w, ou konprann, sa depan de kijan, ou konprann, si toutfwa m ta, ou ta, li ta gon reyaksyon, ou konprann, sa ke se yon moun ke w ansanm avè l, la m panse kwè ke li te ka aji nenpòt fason, men nan fason ke l aji a, m pa t vrèman apresye sa ditou, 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 menm, menm, menm. Ou konprann? E misye m pa menm kwè misye ap janm zanmi m. Ou konprann? Pa di sa. Non. Fò w aprann padone. Misye p ap janm zanmi m. Depi moun nan pran tò, li rekonèt tò l, fò w aprann padone. Bon, antoulèka, m pa gen pwoblèm. Kote yon patnè m ap rive devan an la, ou konprann, m byen kontan m wè w. Kote w soti la? M sot achte yon bagay la, m prale lakay la. Ah, bèl. Ah, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa ankò. Men n ap wè. Ok. Tchao. David. Yo, bebe! Gen menm. Yo menm. Pase men nou kraze baz men kòmsi men. Chita non. Men chita la men. Chita non. Men pa fò ti pase non men. Men pa gen pwoblèm non baz. Yo gen menm. Ak cho men. Relax men. Yo, e pa m vin lakay ou men. Non men non. M vin lakay ou men se bay w ap bwè men kòmsi men non. Sa k pase w men? Kòmsi pa di m men depi ap sa k fin pase avan ya men kòmsi ou kraze baz poutèt bagay sa yo men. Kòmsi ou rete w ap bwè byè men w bay men. David frè m, m domine, m domine. E pa konsa men, ou pa ka domine men. Kòman sa k pase men? Yo fò w pran yon vè men, m pa ka bwè pou kò m men. Non men, m ka bwè, ban m di w patnè m. Men sa m ka eseye konprann men. M ka eseye konprann but ou gon fanm ou damou l men. Ou renmen fi a tout bon men, men. But gen de bagay nan vi a men, jan ou reprezante a men, ou oblije pran l konsa men. David, ou wè tout sa k nan may mwen nan moman la baz. Patnè m, m ka eseye konprann men. Ou damou madanm men, men se pa yon rezon pou w obsede ou de, pa yon rezon pou w lage kò w konsa men. Ou renmen fi a se vre men. Yo David men, ou zanmi m baz. Se bat patnè m pa t ap vin jous la men, mon nèg pa ou men, tout nèg ap mande pou ou men, m oblije ba w baz men. Yo Bigo m pa. Mwen renmen manzè anpil bro. E manzè men, tout lè m te avè l big, li fè m kwè nan li men. Se youn nan rezon big, ou wè men, m gen nenpòt konbyen jou la big, m pa sòti men. M ret lakay mwen, al travay, bwòdè vini m vini men m kouche. Se patnè m ou ye, frè m ou ye men, grenn zanmi m ou ye patnè. Yo David mwen ap pale la, ban m pran vè pou ou baz pou bon bagay. Pase bèt ou pa ka vin lakay mwen w ap fè m pale pou w ban m pran vè baz. Ok. Lakay nèg la ou vin tcheke nèg la epi ay pran vè pou bwè menn. Ay pran vè li ye. Wap bwè la m tou bwè m tou jere mwen menn. Vin di sa. Dife sa move menn fuck. Dife sa e pou ou li ye. Oh non menn oh m tou jere tèt mwen menn pou tout tout kote sa. Wè shit menn. Ti manzè kap rele m nan e big. Yo pa fò pran apèl la pa la. Ba pran apèl manzè big. Fò pran apèl la pa la dam nan menn. Wap tou bwè nan vè a wi. Non map tou jere m ou jere vè pran vè menn pa bagay konsa non menn. Yo patnè m. Banm di w frè m ou ye menn. Pa pale a manzè ankò. Banm di w patnè m pa oh. Kouzen, banm di w grenn bagay. Banm di w, banm di w. Banm di w, se vagabon, sanzave. Non, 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 tann, tann, Michel, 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 banm di w. Hey, banm di w menn. E frè m ou ye, patnè m ou ye, man. Ou konprann? E m di w sa, man. Si m ka, kòmsi baz kraze, m ba w fò m ba w tchèk konn kisa w gen, man. Patnè m, ou oblije ap bwè gwo sa. Tande, man, tande, patnè m. Imajine lè m sot lòt bò a, baz, m al sou plas la pou m jwenn manzè a yon lòt nèg ankò, man. Ou pa di m ou pran chet sa nan men manzè, ou fout nève m, big. Tann, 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 tann. Non, big, non, tann. Tchèk ban m di w, man. E patnè m e frè m wi, man. Ou wè nan lanmou, man. Tande byen, ou wè nan lanmou, ou wè nan lanmou, man. Fò w pa janm konfonn vitès ak presipitasyon, man. Fò w eseye kòmsi, ou wè lè w nan relasyon avèk yon moun, fò w eseye kòmsi. Yo, big, David, ou patnè m, ou patnè m, ou patnè m, ou patnè m, baz. E paske m patnè w, fè m vin la. Mwen renmen manzè anpil, baz. Ban m di w, man. E paske m patnè w, fè m vin lakay ou, man. Ou wè solisyon patnè? Pa gen kenn relasyon ki pa gen dyalòg. Se vre w al nan baz nèg yo di w yon pakèt bagay de fi a, petèt plen tèt ou menn bagay, e pa kòmsi reyaji san w pa chèche wè fi a, pale avè fi a menn. Fò w eseye pale a fi a konsa anmay fi a menn. Konprann? Se chèche kontre fi a menn, kase yon randevou avè l, epi pou w chita pale a dam nan, epi w fini menn. Epi aprè sa ban m nouvèl pi devan menn. M p ap ka rete non frè. Diven an bon, m pran ankò frè m. Ou di m rele manzè menn. Rele manzè, pale a manzè patnè. Al lakay li menn. Fè nenpòt bagay. Aprè tout shit sa ki sifi ke w rankontre l. Fè nenpòt choz, sèlman bon kote manzè menn. M di w m lage bebe, m p ap ka rete non frè. M lage menn. Antouka sa w di a m ap fè l. M di w la m p ap ka rete non frè. M ap mete m deyò menn. M di w la. Shit. M pa fin kwè m pral rele manzè. Non menn, jere bagay yo, jan m di w la, jere tout bagay frè. Yo, n ap pale menn, ban m nouvèl wi menn. Jere tout bagay menn, pa cho menn. N ap pale frè. Yeah man. Merde, man. Shit. Frè, frè. Sa k gen la? Sa k gen Félix? Kote w ap bay la konsa? Ah, ou konnen nèg poze la. M poze m la, men sa k rive m. Ou konnen, nèg poze la menm. Bon, sa w fè la? Monchè, frè m, on strès m ap jere la. Oh, ah men di m monchè, di m kisa w ap jere la menm, paske m konnen fò n pale men. Ou pa mande m koze, ban m di w, ou pa sonje menm tankou wè lòt jou lè w te rankontre avè m ak. Ya, m sonje men. Bon, e pa lo sa k te pase, frè m. Sa k te pase? Ah! Pandan m ap mache ak kouzin mwen an, epi m vin rankontre yon bòdè, frè m. Men genlè misye se mennaj fanm nan ye. Men se ke m pa konnen. Men sa vle di misye vin, pandan misye vin jwenn avè m menn, misye mete men nan estomak mwen. Pa sere di w menn. Yo se pa kouzin mwen an ki la menn. Mwen ak misye nou t ap fè sann e pousyè bòdè. Nou t ap fè sann e pousyè. Ou konprann? Sa vle di menn just, e bon tout sa m vin reflechi nan moman sa mwen twouve a ou menn. Ou te gentan pale avè m, m bwè just. M bwè pa lage fanm nan pou mwen si tout fwa pa eseye lage fanm nan nan men w frè m. Paske m p ap ka kite fanm nan kontinye ansanm ak yon nèg konsa, ou konprann. Yo, m p ap ba w manti, l t ap bon wi menn si w lage l nan men m menn. W ap panse papa. Kòm avè m w t ap fè jalou, m pa konn si w ap kontinye sou bagay la paske e nèg Okap ou ye, ou ka di m wi jodi a la, demen w chanje panse. Kòm kounya la menn m prese menn, m gon kote m prale la menn, m pa ka rete non menn, sa m fè m oblije lage menn. Men, pa gen pwoblèm menn, n ap wè menn. Pa gen pwoblèm non. N ap toujou bay menn, ou konprann. Lago! Shit man, m poko okenn nèg nan baz man, gad yon bagay, banm frapel man, banm frapel, banm frapel. Tann m fè w apèl. Paske m pa konprann. Yo, bebe, sa k gen la? Sa k gen Dave man? E pa m pa wè w menm menm nan baz m chita la a. Yo, gen maten la m leve la men, on something nan men m menm pa wè w ka vin nan baz nou frè. Bon bagay baz, bon bagay. A tou ba misye baz on fwa la. A tou jere misye la. A gen frè. Poze wi frè. Sa bon m pa kontwòl ou men bon kraze baz men. Ah ou konnen men nèg pa gen tan baz m prèske pa al nan baz ou konn bagay yo men. Konsa y kraze baz men nèg pa wè w y ap mande pou men. E pa fòt mwen men pwoblèm ki arive pa gen tan men e sa k fè n pa wè men. Men m konprann wi papa m konprann pa gen tan wi ba yo konsa wi men. Yo men sa w konnen k pase avan ou pa t nan baz. Ok sa k te gen? Yo tchou! Michel ki gon fanm men fanm misye gen an patnè m e fanm tout nèg baz la li ye. Ya. Kòman sa? Kòman fanm baz la menm? La menm, fanm tout nèg baz la menm. Sa w konnen misye tonbe damou patnè m. Avan yè m al lakay misye tchou, nèg yo jere misye nan baz la plis ke misye bay la. Misye nèg yo trip sou misye, pete trip sou misye nan baz. Avan yè m al lakay misye patnè m, misye di pepe bwa, misye ap pase wiski men yo! Lè m rive lakay misye, misye sou nenpòt 4 wiski men. M di shit, nou pèdi òdè mesye. Lè m wè sa, m di misye, yo, m di pepe, Fò ta degaje w min kontre fanm nan nenpòt jan sa ye min pou konnen èske sa w di a e verite min. Shit man, nèg baz yo pa t sipoze fè bagay konsa man, yo jis pale a nèg yo man, e pa nèg baz la w ye man. Ya man, m oblije di voye misye bò fanm nan men m pa konnen antouka m lage bagay la konsa nèg yo, m al nan baz m bay di nèg yo men sa m te wè, m pa konn sa nèg yo ap panse si y ap dakò avè m. Non m ap lage nan baz m pa konn sa w ap fè lage m ap lage la w ap lage. Epi pou m lage avè w man, men ou konnen man, m gen dat m pa al nan bagay baz sa man. An tou lage papa, ki bagay w ap oblije ap pran tan. Epi n ale man. Ann lage frè. Pa cho. Yo, yo, yo! Sa gen la nego? Mister Lopo! Pepe, nèg pa wè non frè. Nou koze trankil, nou koze. Yo, depi talè wè m pou banm bri m te vin sou m pa t ka vin sou w menm. M ta m te abòde fòkè sa nan lari a menm. Sa gen menm frè. Sa gen nan game nan menm frè. Bon, ou konnen nou poze men, n ap veye anwo, n ap veye anba. W ap veye anwo, w ap veye anba. Isi a wi baz. Ah, monchè, se pa tout bagay ou di men. Tande m pito men. Kisa? M ap pale men. Kòm m pa t nan baz la. Yo, yo, yo. Kòman men? Yo, bon m di w. Pale, pale. Yo, koute m pito men. Koute m pito men. Ok. Jis avanzyè ou konnen m pa t nan baz menm. Oh oh, gad zanmi m nan. Sa gen la? Sa va nou poze? Monchè depi lote jou m ap rele w, ou pa pran apèl mwen, sa k pase menm? Ah! Shit! Sa misye gen la menm? Ou bouzin m wi cheri. Sa k pase w? Pale avè m menn, sa k gen, sa k gen, sa k gen? Ah ou konnen menn. Bay m gen just kap bay m. Yo, m ap bezwen w menn. Kisa men, men mwen, men mwen. Yo, m ap bezwen w, m ap bezwen zam. Bezwen zam fè frè? Ah monchè. E zanmi m ou ye. Si w di m w ap bezwen zam, fò m ta konn kisa pou fè l, paske ou konnen depi w gen zam nan men w se yon lòt bagay li ye menn. Ah m on bagay m pral regle menn. On bagay trè enpòtan m pral regle menn. Se sa m ap bezwen pou ka eseye jere m zam nan pati nan semèn nan la. Monchè, frè frè, m pa gen pwoblèm pou m prete w zam nan non. Men fò m ta konnen kisa w pral fè avè l. Paske ou konnen egzijibleman depi w gen zam nan men w ou ka pral tiye moun, konprann? Paske depi w deja gen zam nan, m deja panse se sa w pral fè, se yon moun ou pral tiye. Men m ta renmen konn kisa w gen a moun nan, pou ki rezon w pral eseye fè sa menn, konprann? A yon blòdè menn ki fè m yon bagay menn. Men m pap ka gentan esplike w kounya non. M pa gen pwoblèm ou konnen. Mwen avè big patnè m ye ou konnen m pa gen sekrè pou ou konprann. Antoulèka pa gen pwoblèm nenpòt lè menn m ap just m ap eseye di w sa k pase tande menn. Monchè, e patnè m ou ye, m pa gen pwoblèm m ap prete w zam nan, men pa bliye reflechi avan w aji menn, ou konprann? Paske si w tiye yon moun nan moman an, e fò w konnen ke ou deja gon pèn. Mwen menm mwen gen zam nan, m pa la pou m tiye moun avè l, but mwen genyen l pou m defann tèt mwen, men m pa ta vle w tiye moun. Enben pa gen pwoblèm menn. Enben pa gen danje non frè frè, n ap pale menn. M ap tann repons ou menn. Pa bliye, reflechi avan w aji. Non, non, m tou lage yon fwa menn. Enben pa gen cho non menn. Michel, Lè l al fè Michel rankontre a menm vye fanm nan ankò. Kisa, Jessica? Ah, monchè.